M pake ti bagay pou mari m, paske m pa janm konnen. M pake moumou pou li, se pa moumou non, pijama. M pake pijama. Sa k ap fèt tout moun, se Sabine Vlog, jodi a nou retounen back avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi a, mwen pral montre nou kisa m ap mete nan valiz mwen pou lè lè a rive pou m al lopital pou bebe. M potko di nou sa, men se sezaryèn m ap fè, dèske m te fè yon premye sezaryèn sou premye pitit mwen an, sou dezyèm pitit lan la se sezaryèn m ap fè, so m gen randevou ki lè pou mwen al lopital lan pou yo pran timoun nan nan vant mwen. So, pral montre nou tout sa m ap prepare met nan malèt mwen, ann rete pou nou swiv sa k pral pase. Ok, nou retounen, nou retounen back. So, pou m kòmanse, premye bagay mwen mete nan malèt mwen, se package sa. Nan package sa, se ladan m mete bagay pou bebe. Ladan mwen, sa m pake pou bebe, m pake rad pou l mete pou l vin lakay li. Jou n ap vin lakay nou, m met rad sa ladan pou li. Mwen pake yon ti blanket pou li, ki se yon ti lenn, pou lè l nan chèz li, pou m kouvri l, paske konnen lè timoun fenk fèt, fò nou kouvri yo pou, you know, you never know, fò kouvri timoun nan. And then, m pake ti bavèt pou li, m pake ti bagay lè m mete l sou estoma, pou si l fin bwè lèt, si m ap fè l burp, m pake pou li. Kijan yo konn di an kreyòl, pou lè m ap fè l rann gaz. M pake pou li, m pake yon ti salopèt pou li, m mete kèk grenn diaper nan package lan pou li, m met chosèt, epi m mete bonè, m met plizyè lòt bagay nan sa pou li. So m pa vle gaye yo, paske m te gentan mete yo nan ti valiz sa pou li. M pa vle gaye, so se sa m pake pou li. Epi gen lòt bagay toujou, paske lopital la ap ban m pifò bagay yo lè m rive lopital la. So gen de bagay m pa menm bezwen mete nan malèt la pou timoun nan, paske lopital la ap ban mwen yo deja akoz asirans mwen. Menm ke w pa gen asirans, m kwè isit yo still, depi w ap fè timoun nan, yo still pran swen lopital la, yo ba w bagay pou timoun nan lopital la. So se sa m pake pou bebe, l ap nan malèt mwen an, but sa e pou bebe li ye. Bon, m tou mete l nan malèt mwen back. And then pou mwen, sa m pake pou mwen, m pake soutyen paske m ap ba bebe tete. M ap ba li tete, menm ke, yeah, m ap ba l tete. Mwen mete soutyen, soutyen sa yo se soutyen ki fèt pou moun k ap bay tete. Mete 2 grenn pou mwen, paske m pa konn pou konbyen jou m ap lopital la, m mete 2, m ka add sou li tou, m ka vin met 3. Soutyen sa yo ka detache la, si nou ka wè, lè w vle bay tete, ou jis peze bouton sa, ou detache l, and then tèt sa ap desann, epi sa ap ret sou ou, w ap ka ba timoun nan tete. Ay sa m mete pou mwen, mete 2 nan malèt lan pou mwen. Epi m mete kilòt, enpe kilòt m pran pou mwen, gwo kilòt, paske si e sezaryèn m ap fè pou vant mwen, pou m ka peze vant mwen, menm ke l p ap peze l fò, but m peze ti vant mwen, lè m fenk fin, lè yo fenk fin pran timoun nan. Epi m pake kotèks, kotèks m pake yo fèt nan stil kilòt, paske se sezaryèn m ap fè, jan m gentan di nou deja, se nan stil kilòt yo ye, ban m montre nou jan yo fèt. Menm ke lopital la ap ban mwen, wi, lopital la ap ban mwen, pou met sou mwen, but mwen nan m pake bagay pèsonèl pa m, paske you never know. Sa e stil sa m achte yo. Men jan yo fèt, yo fèt tankou daypè. But se kotèks yo ye, yo pa sere. Men kotèks lan la. And then ou met sa. Li comfortable, paske m te konn use yo, li menm ke m pa t bay, m te konn use yo. Lè m te nòmal, m pa t konn ansent, m te konn use stil kotèks sa yo. Yo vrèman bon. M pake enpe pou mwen ladan. Aprè sa, m pake pijama pou lè m pral dòmi leswa, paske lopital toujou fè frèt. Lopital isit yo fè frèt pase sa m pa konnen. So m pake plizyè pijama, m pake ti moumou. Men yo, m pake sa k gen bouton, sa ki pa gen ti bouton ladan yo, men m pake at least 5. 5 pijama pou mwen. Men yo, sa yo gen bouton ladan yo. Yo vrèman bèl. Se sa m pake yo. M se yon fanm ki zuzu nan yon sans, m pa renmen met bagay lèd sou mwen. So sa e tout sa m pake yo pou m met sou mwen lè m nan lopital la pou m ka use. Lè m pral dòmi, lè m ap fè jounen lopital, paske lè w fin fè sezaryèn, isit yo konn kenbe w at least pou 3 ou 4 jou lopital, konsa tou gen de moun yo kenbe w pou 2 jou sèlman. So mwen menm m pake extra paske m pa janm konnen pou konbyen jou y ap kenbe m, sa pral depan de jan sezaryèn nan fèt. Sa e sa m pake pou mwen. Epi, m pake rad, on rad, on stil pijama li ye, but li pa pijama non. On rad pou m met sou mwen lè m ap vin lakay mwen. Tankou jan m prepare pou baby lè l ap vin lakay, sa pou m met sou li. M prepare sa pou mwen menm nan pou lè yo voye m vin lakay mwen pou m met sou mwen. Apre sa, pou mari m, paske m pake bagay pou mari m tou. M pake ti bagay pou mari m, paske m pa janm konnen. M pake moumou pou li, se pa moumou non, pijama. M pake pijama pou li. Epi m pake rad pou li. Rad pou lè n ap vin lakay pou l met sou li. Paske fò mari m fre, fò mari m bèl. L ap mache a bebe, fò bebe fre, nou tout ap fre. N ap sot lopital nou tou bèl. Sispann fè djòlè tande. M prepare sa pou li. Epi sa m prepare ankò, m prepare m fè yon ti valiz bay ijyèn mwen ladan, ki gen bwòs dan, ki gen savon. Menm ke lopital la ap prepare w bagay sa yo, y ap ba w tout bagay sa yo lopital la, but li toujou bon lè w pot afè pa w. M pare savon, m pare body oil, paske pou si mari m vle ban m yon ti masaj lè m fini. Menm ke l pa ka ban m twò gwo masaj pou ti pye m, pase ti lwil nan pye m, m prepare krèm, m prepare mouthwash, m pare yon ti pafen, m te vide pafen nan yon ti bagay, m te achte tout gam bagay sa pou m vide ti bagay pèsonèl ladan pou si m pral an vwayaj oubyen kèlkonk lopital bagay sa yo. Men sa e ti bag lan nou ka wè, epi m make tout bagay yo, non yo sou yo. M pake sa. Sa e pou mwen, mari m tou paske m mete 2 bagay krèm. Dèske m poko mete bwòs mari m ladan l. Li gen tan devan l toujou. But at least pou mwen menm, ti pa m yo gen pou pare. Paske a nenpòt moman, bebe gen dwa flanke m yon tranche la epi w tande lopital. So m prepare sa yo pou mwen. Epi m gen sa ankò, yon lòt ti bag ankò, sa se ladan m mete deodoran, toujou bagay ijyèn. Epi twal pou m benyen lè m lopital la. Menm ke m pap ka benyen fò mezanmi, but pou ti do m foubi. M prepare sa ladan ki gen bagay pou m foubi ti kò m, pou ti kò m ka ret bèl paske lè w fin fè timoun, kò ap lache se vre but fò still pran swen ti po mezanmi. M prepare sa. Apre sa, kisa ankò m met nan? Ya! Men sa ankò m genyen. M prepare ti sandal sa yo. Sa yo sandal pou lè m nan douch m ap benyen nan lopital lan. Yon ti sandal tou lejè paske m p ap met pye m atè lopital la pou m benyen. M ap benyen nan lopital lan, m met ti sa pou m pa glise paske lè w fin fè sezaryèn ou se yon moun ki danje, lè w fin fè tout operasyon w fin fè. Depi w fin fè operasyon, ti kò danje, ti kò mande bagay. M prepare ti sa pou lè m pral benyen pou m met nan pye m. Epi sa e sandal m ap mete pou lè m ap vin lakay mwen. Yon ti sandal tou lejè li ye tou. Li pa glise pou m mete avèk rad k ap sou mwen an pou m vin lakay mwen. Epi m prepare sa. Sa se yon organic pad pou tete. Sa vle di pou si tete w ap koule ti lèt pou bouche nan soutyen an pou l pa sal soutyen w. M te achte sa. Kòman m te achte sa? M pa sonje non but yo se organic yo ye yo menm. Bagay natirèl men yo pou m bouche pou mete lam nan soutyen an pou pa sa, pou pa sal. Epi bagay sa yo washable. So sa yo ka lave yo, ka reuse yo. Se pa sa ou ka annik mete ou jete yo. Sa e sa ou ka toujou use. Men m te achte plizyè. So m tou leve tout, m tou leve tout pake a m met nan valiz lan. Aye. Yeah, so se sa m mete nan valiz lan. Apre sa m pa met sèvyèt paske lopital la ap gen bagay sa yo. M pa met sèvyèt. Epi sa e yon ti bonè pou m met nan tèt mwen pou devan cheve m paske m pa konn si tèt mwen ap konsa lè baby fèt oubyen si m ap penyen lòt jan, dekwa pou cheve pa pandje devan pou lè m ap ba timoun nan tete. So m gen ti sa nan valiz lan. Epi jan m gentan di nou an sa e pad pou tete m. So yeah, sa se sa mwen prepare pou m met nan valiz lan. Apre sa n ap gen lòt ti bagay k ap nan valiz lan toujou paske m poko met sandal mari m nan ladann paske fò l gen yon slippers nan pye l kanmenm. Lopital la fè frèt si l ap dòmi lopital la avè m. Se pa si l ap dòmi non, l ap dòmi lopital la avè m. So m ap met yon slippers pou li tou. Nan k ap nan valiz lan pou lè lopital lan. Paske lopital, lè w dòmi lopital li pa comfortable lè se guest ou ye. Tankou mwen, m ap sou yon kabann m ap dòmi, m ap comfortable, li menm nan l ap sou yon ti bagay tou l ap dòmi but konnen fò moun alèz epi nou gen pou n mete ti blanket nan valiz lan but m pa met bagay sa yo la jodi an paske gen tan toujou. M ap met zòrye, at least 2 ti zòrye, li pou li paske mwen m ap gen zòrye. Zòrye pou li, apre sa gon zòrye. pou kenbe timoun nan, m genyen l anndan, m poko ap mete l paske se nan malèt la l ap ye. So tout sa yo se bagay n ap gen pou m prepare. Aprè sa chèz bebe an, n ap jou m prale an fò chèz bebe a nan machin nan, paske jan nou konnen deja bagay sa yo, san yo, yo p ap kite w deplase lopital la ak timoun nan. M toujou di tout moun sa, depi w pral fè timoun nan, depi w pa gen chèz ti bebe w, ou p ap ka sot deyò avèk timoun nan. Fò yo make sure ke chèz nan la pou met timoun nan, pou timoun nan ka safe lè w mete l nan machin nan. So yeah, m panse se sèlman sa m ap bezwen pou kounye a, se sa m mete nan valiz lan. M gentan prepare valiz lan, se sa m mete. Lòt bagay ki poko mete yo, m ap mete yo lè lè a pral rive, vrèman dat pou m akouche a pral rive. Paske jan m di nou deja, yo gentan ban m dat, yo gentan ban m dat pou m al lopital, dat randevou an, tout bagay. So yeah, m gen tan devan m toujou. M ap gen snack ladan, ti snack pou si mari m bezwen pase yon ti snack nan bouch li, paske ti malerèz lan, ti malere, menm ti malerèz, ti malere a ka grangou. Pa m konnen. Yeah, so se sa mwen mete nan valiz lan. Si nou menm tou nou te an fè eksperyans sa deja, se prèske menm bagay sa yo nou te pote nan valiz nou, nou ka ekri nan kòmantè a. Si ou menm tou ou pral akouche, ou pa konn sa pou met nan valiz ou, sa m mete yo la y ap byen ede w. Si w ta vle konnen kisa pou met nan valiz ou, so se vrèman sa yo ki enpòtan. Aprè sa, m pral gen yon papye k ap gen dokiman m ladan l, w ap bezwen pou mache avèk asirans ou, ID ou, tout bagay sa yo, bagay sa yo paske m still ap use yo, so m poko mete yo nan valiz lan. Lè lè a prèske rive, m ap mete yo nan valiz. But bagay sa w ap bezwen yo, w ap bezwen yon ti bous. Men nou menm Ayisyen nou renmen ti bous nou. W ap bezwen yon ti bous pou gen ID ou, kat asirans ou, sosyal ou, konnen fò gen sosyal nou, nimewo sosyal nou nan tèt ou. Si w vle w ka pote l, si w vle tou ka pa pote l, depi w gen nimewo a nan tèt ou. Aprè sa yon lis bagay pou gentan ekri ki non timoun nan. Paske lè w fin akouche yo toujou ap vin poze w kesyon, yo pa ba w ase tan vrèman vre pou atache w a timoun nan, y ap poze w tout kesyon. Mwen menm m ap mache a tout afè m nan yon note, tankou yon fèy k ap gen tout enfòmasyon sa yo pou yo pa anmède m. Dekwa pou m di, pou yo gentan wè ki non y ap bay timoun nan, tou ba yo papye an lè w rive lopital lan, lè timoun nan fin fèt pou yo pa nan pede deranje w nan moman w ap bat pou fè eksperyans pou timoun nan atache avè w. So yeah, se sa w ap bezwen pote. Epi tou, ou ka mache avèk sison pou timoun nan. Mwen, m ap mache avèk sison tou. M ap mache avèk at least yon grenn bibon. Menm ke l poko ap vrèman ka use li, but mache avèk yon grenn bibon. Epi yon ti sison pou timoun nan, paske lè y ap kriye pou kòmanse fè l abitye avèk sison. Si w ap ba timoun ou sison. Li pa yon obligatwa vrèman vre pou pote l. Se si w ap ba timoun nan, ou ka mache avè l. Aprè sa, kisa ankò w ap bezwen? M pa kwè gen lòt bagay w ap bezwen ankò. Si gen lòt bagay ankò, nou panse ke m ap bezwen, ke m pa mete la, nou ka di m, and then pou m mete l nan lis lan, pou m met nan valiz mwen. But m konnen pèsonèlman, an bagay ki pi enpòtan, se sa mwen mete. Yo pa vrèman enpòtan non, paske gen moun ki konn gen tranche nan lari, yo tou al lopital la. So, but, sa yo toujou bon lè w prepare a fò met la. So yeah, se sa yo, sa m gentan sot montre nou la, se yo mwen pèsonèlman mwen mete nan malèt mwen pou m prepare. Oh, bebe ap bouje. Pou m prepare pou lè a pral rive pou m akouche. So m te kontan nou te pran tan nou, nou te pran san nou, jan m toujou di an, pou nou gad videyo an. Mèsi paske nou te pran tan nou. E n ap rewè ankò nan lòt videyo. Pa bliye si w nouvo sou chanèl lan, abone si w renmen sa n ap fè a, pataje videyo a ba yon lòt moun ki ansent tou menm jan avè m, ki ta bezwen jwenn bon ti enfòmasyon sa yo. Pataje l avè l ou menm tou ki nouvo, jan m sot di an, abone si w renmen sa n ap fè a, nou gen lòt videyo k ap vini. Malgre m ta sipoze poste anpil, m pa vrèman poste anpil, paske se pa tout tan nou santi kò a bon vrèman, nou toujou fatige, nou gen yon sèl lezi nan kò nou. But yeah, mèsi paske nou te pran tan nou, nou te pran san nou pou nou te gad videyo a. Mwen renmen nou, nou kòmante anba videyo a, si nou renmen videyo a, jan m di nou an, si nou wè gen bagay m pa mete, nou ede m mete yo nan kòmantè a tou, epi m ap mete yo nan lis mwen si se bagay m ap bezwen. Ok, n ap rewè ankò nan lòt videyo. Bye.